Kòm ou di mari w p ap di anyen, men si l te leve l dòmi sèl, monchè gade ve w ba mesye a bwè. Kòm m konnen mari m te di m li t ap sòti, li pa t sòti, mwen m konnen l sòti, paske mesye a mande m si l la, m di l li pa la. M al rantre kote l la pou m Wi, lè fini, depi lè li t ap vini an tou nan kay la, m te gen pwoblèm ou te ede m. Ou pa panse pou mwen, m sèt wi. Malgre mari w te di m konsa wi. M alèz, mwen sa, mari w se yon bon moun. Wi, ok madanm, m antre, gade m al Dakò. Bon, bon moun, l ap mande m fanm. Fò m fè mari m konfyans. Paske konfyans kras. Oh Bondye. Cheri, a pa leve. Vini m pale w. Sa w gen dòmi konsa? Ou konnen m tèlman fatige nan bagay travay sa yo pa fòt mwen non. Ban m di w non cheri, e pa w pa al kot kouzen w ankò. Kouzen w lan te vin la l mande pou ou, e pa w pa al kote l. M te anvi al kote li men m pa konn si m ap jwenn li. M pa konnen paske m te di w lè w vini pou m di w li te vin kote w, ou te ka al kote l, mwen m panse w t ap al kote l depi yè. M t ap al kote l vre men kòmsi moun, ti nèg sa tèlman pa chita, m ka al lòt bò a l ale epitou lè m rive m pa jwenn li. E sa fè m pa enterese ale vre. Ebyen pou w ta ale jodi an, m panse jodi an w ka jwenn kanmenm paske jodi an pa gen travay. M ap gade m wè si m ka ale paske e pa anyen m ap fè la. Ou p ap sòti jodi a tou? M p ap sòti non, m ap tann ou. Ban mwen, e pa ban mwen. Ou ka ale kounye a, kounye a si w ale w ap jwenn li. Ebyen talè m prale. Cassandra? Ebyen cheri, pou w pa fè anyen la, poukisa fè w pa tou ale? Cheri, bon m di w talè. Ale! W ap kite solèy la pi cho pou w ale? Bon ou konnen machin m ap pran. Solèy la e cho l ap pi cho, poukisa k fè w pa tou ale? Ou konnen m renmen lè m Li mèt sa cheri ale, paske w pa konn poukisa moun nan di l bezwen w. Bon ok. Cassandra! Julie! Vin pale w madanm. Bonjou. Julie, kòman w ye? M pa pi mal non. Ey, sa w gen w bèl konsa? Ah bon, kouman w gen mwen? M pral fè yon soti la, m te gon kouzen m ki te vin kote m epitou m pral konnen sa l gen ki fè li te vin kote m nan. M pa konn lè m vini si m ap vini la. Paske m wè jan m wè w bèl la, w pa fouti di m e pa soti w ap soti. Enben kite l pou l fè manje paske ou konnen m pa konn a ki lè w ap vini. Anben ok. N ap wè lè m vini tande. Anben ok. Dakò. Cheri m ap vini. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Voici li poko ale. Voici. Pou sa m te ba li a. Kisa m te ba li? Ou pa t konn kisa m te ba li deja? Nan figi, poukisa w chita pre m konsa? Cheri, tande. Pou nan madanm ou vire la, e sa fè m wè. E mwen ki pa t wè l menm pou m te ka. Ou panse m pa t wè w, lè w t ap kache, lè w t ap mache pou al gad si la limyè, ou panse m pa t wè w? Non, cheri, mwen menm petèt sa m pale avè l menm pou m ka fè l sòti paske wè jodi an la fò w ta delibere kè m. Poukisa m ta dwe delibere? Ou pa konnen m ap soufri poutèt ou menm? M pa konnen non. Wi, m ap soufri poutèt ou menm. Non, bon, madanm ou la, madanm ou pa nan pwoblèm ansanm avè w ap soufri. Premye fwa w wè sa? M pa konnen. Ou genlè pa janm met nan tèt ou tankou ou pa gen bon sans ou so tankou pou w wè on moun renmen w, on moun vle viv avè w. Ou renmen m? Anpil. Ou pa renmen madanm ou? Cheri, pa al gad la, pa al gad la. Premye fwa w wè sa? Ou wè on moun renmen ke mwen? Non. Men konbyen kè w genyen? Cheri, ou wè kè m? Li gen de bò. Sa vle di yon bò pou chak moun. E sa vle di yon bò pou ou, yon bò pou madanm ou. Yon bò pou madanm mwen, yon bò pou ou. E vre. Wi. Se pa sa li p ap posib non. E pou ki rezon fè li p ap posib? Paske madanm ou se zanmi m, e sa nan gra nou. Cheri, ban m di w yon bagay. Wè, si w bezwen yon kilòt, madanm mwen pa ka pran kilòt ki sou li a pou l ba w l pou w mete. Pou ki rezon w oblije ap di sa? Sa k al nan vant madanm mwen, nan vant ou l ale? Waw. Bon, kisa pou m fè avè w menm? Pou kite moun dam an repo? Cheri, pa di sa. E m p ap janm kite l an repo non. M pa konn pou lè w mouri. Men toutotan w sou tè w ap viv, fò madanm nan kanmenm. Madanm ou vle lè l vini ap di sa pou ou? Kòm di ke ou l fè w konfyans. Tande cheri, wè si w di l sa l ap pi mal pou ou. Sa fè l ap pi mal pou mwen. Ou p ap kwè m? Ou pito pou deyò. Madanm mwen p ap janm kwè w non. E wè? Madanm mwen fè m konfyans anpil wi. E mwen pa kwè l ap janm kwè nan li non. Se paske l fè w konfyans lan ki fè tout lajounen ou la ou cho an moun la yon sèl bagay, yon sèl bagay la. E pa poutèt sa cheri, paske mwen renmen w ki fè m koule nan kò w. Pou ki rezon fò w pa renmen m? Pa manyen m. Pa manyen m. Pou ki rezon? N ap vin pou fon ti bak. Amitye a twò près. Li yon ti dlo la li twò près. Non, ban m di w, kijan w santi w lè w ap fè yon moun ki renmen w soufri? Pale avè m. Lè w ap fè yon moun ki renmen w soufri, kijan w santi w? Non. Cheri. Ah? Silvouplè, pale avè m. M p ap kapab paske kè m pa pèmèt mwen fè sa paske madanm ou se zanmi m. Kòman m pral santi m la kounya pou m ansanm avè w anndan kay li a la? Kòman fè w p ap konnen? Non, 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 non. Jis renmen. Non, non, non. Non, silvouplè, silvouplè, mesye. Non, madanm ou se m p ap kapab fè sa. Cheri, retire sa nan panse w. Poukisa mwen tèt nou atè a la? Pou tèt ou menm, cheri. Pou tèt mwen menm? Wi. Non, m p ap kapab. Ou bon se yon zanj, cheri. Non, m p ap kapab. Non. M ap leve, m ap leve. Pou ki rezon ou pa ka fè yon bagay konsa? Paske, non, non, m p ap kapab, paske madanm ou se zanmi m li ye. M p ap ka fè sa anndan kay li a la pou Non, ok, kiyès ki pral di l sa? Kiyès ki pral di l sa? Kiyès ki pral di l sa? On jou l p ap konnen, li p ap konnen. Kiyès ki pral di l sa? Kijan l ap fè konnen? Kè m pa pèmèt mwen fè sa, silvouplè, silvouplè, wè lè m ap, ou vle m rele l? Ok, kisa w vle? Èske ou vle m rele l pou m di sa? Ou vle m rele l? Bon, kounya rele l. Rele l? Wi. Wè jan m ap pale avè w an jantiyès ou pa vle tande m? Enben ok, dja. Sa k ap bon pou ou an ou mèt fè l. Ou pito deyò pito, pa vre? Wi, m pito deyò. Ou pito deyò nan kay la? Èske ou pito deyò nan kay la pito? Èske sa pa zanmi m nan k ap vin la mesye? Sanble zanmi m nan k ap vin la wi. Ban m te tann li la m wè. Oh, sa w fè la? Lakay ou m ta pral la wi, ou mwen la m kanpe la wi. Sa k ap fèt? Di m non, sa k pase menm? M la. Kòman bagay yo? Sa k pase? M lakay ou m ale m wè w vin la w kanpe la wi. Kisa? Wi. Demwazèl la ki bay sa. Kote m ap soufri demwazèl la ki bay sa. Demwazèl la la wi, li anfòm. L ap fè bèl timoun. Jis kite m ap soufri toujou bagay sa yo. E pa mwen ki di w ap soufri, yo fè met chen dèyè ou pran fanm nan. E pa mwen ki di w ap soufri non. Konsa tou m gen yon ti dam menm m te konn avèl menm li te gen pwoblèm la m te edel bagay sa wi men l di lap rele m li rele m yon sèl fwa m pa janm tande l bagay sa. Ti dam nan te gen pwoblèm? Wi li te soufri kè bagay sa yo m te edel pil bagay sa yo. Li soufri opresyon? Opresyon wi. Piga e menm ti piga ti dam sa k lakay la non paske m konnen ti dam lakay la soufri. Paske li tap pale avèm. Kwaze avèk yon eleman elemantè. Bon, dayè m pa konnen. Paske m pa konnen lè nou kwaze, m pa konnen si e li menm avèk ti dam. Bon, sa ka rive. Si se li menm, m t ap byen kontan wi bagay sa yo. M pa kwè e li menm. M pa kwè e li. Antouka, nou te gen m gen pou m rekonèt li bagay sa yo. M gen pou m rekonèt li. Si se li menm, m pa kwè. Enben, kan yon kouzin mwen m te soti la, paske madanm li te vin rete lakay la pou mwen. Lè m mache pi gran yon ti lè m rive m mare. E sa k pase? Kounya la e solèy la m ap bat la m al lakay mwen. Mwen kote w ap fè la? E pa lakay m ta prale kounya m ap rete. Anben w ap fè isi oswa w fè? Anben m ap fè isi ansanm. Ou mèt pale avè m. Pale avè m. Si w la toujou e mwen k sitire w la wi. E pa madanm mwen non. Kay la se mwen k peye l e mwen k bay manje, mwen k fè tout bagay. Ou wè si w la toujou e mwen k koz. Hein? Paske mwen bon ki fè ou la toujou. Men pou ki rezon w oblije ap kanpe dan di ansanm avè m konsa? Hein? Ou anndan kay la pran konsèy bouda w, w ap mache w ap souke bouda w sou mwen anndan kay la, epi kounya m ap pale avè w w ap fè stil. Eskoubidou deyò pito. Ou mèt reponn mwen, pale avè m. M si pou yo nan an jantiyès mwen ou pa vle tande dja m ap pran l yon lòt fason ansanm avè w. Oh men w ap met men sou mwen? M p ap met men sou ou men w ap deyò nan kay la men si w pa nan kay la m pa wè w ok pa gen pwoblèm. Men toutotan m wè w nan kay la fò nou ansanm. Èske w panse m ap janm gen kè pou m ap gade gwosè bouda w anndan kay la w ap vire tounen epi mwen menm pou m pa ka souse yon mann? Hein? Si w te nan plas mwen si w t ap kapab? Non, mwen m pa wè l konsa. Di sa w ap di a vit, se pou mwen pou m ka tande sou desizyon pa m paske m soufri twòp. M pa ka soufri ankò. Rès pa w la nan men w li ye wi. Nou menm nou pa janm ka fè diferans lè yon moun renmen nou avèk lè yon moun pa renmen nou. Ou wè m renmen w m ap soufri pou tèt ou menm chak jou m ap sipriye w ou pa ka tande m. Pa vre? Hein? Ou mèt pale. Rès desizyon e nan men w li ye. Ok, m asepte. Ok, ou asepte a tout kè w? Wi. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Jan w di w asepte a, èske w kwè w pa asepte tou? Wi, m asepte. Wi, m asepte. Ou kwè sa? Wi. Ban m yon prèv ke ou ke ou asepte la. Ou alèz kounya? M alèz kounya. Mwen menm m prè pou m ba w tout sa w gen bezwen. M prè pou m fè tout sakrifis pou w sèlman m pa ta vle pou w chanje ansanm a madanm nan pou w ta montre l ke nou ansanm. Ok? Non. M pap janm te montre l anyen. Ou kwè sa? Wi. Ou konnen m ap soufri pou w lontan? Ou konn sa? Men pou ki rezon ou pa janm panse avè m? Hum? Pou anyen. Cheri ban m di w yon bagay, toujou met sa nan tèt ou. Kòm ou gentan fin asepte avèk mwen, mwen pa nan, toujou met sa nan tèt ou. Madanm mwen ka ba w ti moso manje la. Men rad ki sou ou se ou k pou chache l, kilòt pou achte ou k pou chache l, soutyen pou mete se ou k pou achte l, cheve nan tèt ou pou mete se ou k pou chache l. Ou wè sa m di w lan? Madanm mwen p ap janm ba w kòb sa yo. Pa al di yo wi, e zanmi madanm ou, e sesi, madanm mwen pa sè w. Ou konprann? E wè menm si yon moun ta vini l ta di madanm mwen m ansanm avè w l ap di manti paske l fè m anpil konfyans. Ou konprann? E m fè l pou l fè m konfyans tou. Men l pa janm konnen. Ou konprann? Met sa nan tèt ou bondye. Ok, m tande tout sa w di a, men èske ou prè pou ede m? Cheri, depi lontan m toujou di w sa. M prè pou m fè tout sa k posib pou ou. Tout sa m kapab, m ap fè tout pou ou. Ok, men e pa itilize w bezwen itilize? Cheri, retire sa nan tèt ou. Si sa te nan tèt ou, mèt retire l. Men itilize. Fò m mete paske ou marye a madanm ou, ou p ap janm ka kite madanm pou tèt mwen. Cheri, pa di sa. Premye fwa w wè sa? Men kòm m met tèt mwen tankou fanm deyò. Cheri, èske premye fwa w wè sa? Ou poko janm tande pwovèb granmoun yo ki di madanm marye fanm deyò pi plis? Ou poko janm tande pwovèb sa? Non, m janm tande l. Wi, men poukisa w di sa? Nenpòt sa m bezwen. M ap ba ou, cheri. W ap ban m. Wi, depi gen posiblite sa. Ok? M pa ka ofri w sa m pa gen. Sèl bagay, kenbe pwomès ou. Cheri, e mwen k di la bouch. E tout sa m di w la, e nan kè m yo sòti, ou mèt kwè, ou mèt kwè mwen. Ale, kòk la, ok. Byen dakò cheri, jan w di a. Fanm mesye tout dòmi m ap dòmi m ap manje fanm nan. Mwen m antre wi. Al kouche tande. Dakò. M ap vini. Se madanm mwen make fè m pèdi okazyon sa mesye. Kounya si m pa mete l cho la pou l pati la, èske m dakò manman sa? Fatige. Cheri, sa w fè la? Ah, ok. Julie? M pa la non madanm, m ap vini. Dakò. Mwen menm. Se pa ou te kwaze lè m te chita sou plas la avèk lòt demwazèl la? Ou pa raple w m aprè lè w t ap chache madanm ou an? Ah, wi, se mwen menm li te ye, wi. Kòman w ye? Mwen anfòm ak Jezi. Ou pa tande nou pa t rele w, pa fòt nou non, nou pèdi nimewo a ki fè nou pa t rele w. Bon, mwen sa pa janm fèt, paske se enpòtans nou pa t ban mwen. Pa di sa. Sa k pase menm? Ou pa janm pran nouvèl demwazèl la? Bon, m pran nouvèl li wi, sè ke li di m se mouri l mouri. M pa janm rankontre l jiska mentnan. Mouri l mouri? Wi, sa l di. Dezole pou sa. Lavi se konsa pou fi plezi yo. Se yon bèl konsèy ou ban mwen, anpil moun di m sa tou, malgre m te vin fè foli, sèt mwen te vin arive pati, men kounya m vin ap reflechi, m pa konn kòman sa fè fèt, se tout sa k pase ou di mèsi Bondye. Se bon kote mwen ye, paske te la pou te fèt ki fèt fèt. Men wi. Aprè sa menm, kòman kò a ye? Santi w nòmal kounya? Bon, ou konnen, antre de, ou poko bon. La, ou konprann? E pa fasil lè w ak yon moun te damou, lè nou vin separe pou e pa fasil pou panse sa sot nan tèt ou, m toujou ap panse avè madanm mwen toujou paske m te renmen madanm mwen anpil. Wi, sa vrèman vre, sa pap janm sot nan lespri w. Ou pap janm bliye ou kouri bliye l vit konsa. Non, e pa fasil. Paske ou pa t ap viv nan kay ansanm avè l. Nou te nan kay. Dezole. Anplis, e sa fè m di e nimewo telefòn mwen an li pa t anrejistre sou telefòn nan. Epi m vin fè lè m te rele w, epi m te vin pèdi kontak la. Bon. Antouka, m pa ka swete pou ou. Mwen m pa bliye non. Ok. Ok, nou va fè sa. Ap met non an, non pa m se Boni. Boni? Yeah. Men non pa m se Cassandra. Ok, mèsi. Dakò. Dakò. Mèsi, Cassandra. Dakò, n ap m ap rele. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi. Shit, men ti fanm m renmen an pa manzè a vin anlè a la. Men tenten wè la, vini lap vini la. Li pa wèm non men map pozem la map tann lè lap vini. Map sere la map tann lè lap parèt. Jan fin manzè, bèl timoun li ye. Bèl timoun! Bèl timoun! Salut! Kòman w ye menm? Apa w ap vin la ou wè m retounen, poukisa w fè sa menm? Non, m pa panse ou te kanpe la non. E vre? Kòman w fè anfòm konsa menm? Pa panse la. Oh, jodi a jou moun te rankontre cheri, gade. Marasa nou ye? Koulè konsa yo, koulè do zye w. Kòman w fè bèl konsa menm? Touye m wè. Ou gen moun lanmou nou ou menm? Sa fè sa. Kòman w ye menm? M gen kèlke moun ba w, m pa santi m alèz menm menm jès pou m ba w la. Ou fè fwa tèlman pa gen pale. Wi se konsa paske wè lè m te wè w te fwa, m te fin pale avè w. Wè aprè lè m te fin pale avè w la m ale. Jou sa m te santi m pase yon bèl jounen. M te santi m pase yon bèl jounen paske m te kontre avè w jou sa. Aprè sa k rele m anfòm. M panse avè w anpil wi menm. Ou pa panse avè m non? On sèl fwa ou wè m ou gentan panse avè m? Wi cheri pase lanmou a e konsa l ye. Pase jou sa e pi gran jou l te gen dwa ye pou mwen depi m fèt. m ap veye la blonde m. Rete. Solèy la cho la men nou wè m fon ti poze m la menm. Ou p ap kite jèn jan ou menm. Sa m ye. Ebyen blonde m, ban m di w, ban m ba w li menm di blonde m. Lòt jou blonde m, m rankontre yon ti lady blonde m. Wi. Waw! Lè m di w fanm lan enterese m bon men m dòmi m pa gen nan zye. Men m poko janm wè depi m ap mache isit pou m rankontre yon fanm konsa non blòdè. M pa janm rankontre yon fanm konsa non blòdè depi m ap mache. Genlè m sispèk paske m konn tande y ap di anj soti nan syèl la y desann sou latè genlè se sa vre paske m rankontre yon ti anj. Kòman pou jan l bèl oubyen kòman pou jan l byen kanpe, byen. Fanm lan, gade, yon bèl ti fanm li, men, a vle di, bon, li gen koulè a anj vre, paske li bèl, li resan, li tout fòm, ou pa konprann. Li pa konn non anj bèl non, sa se pa mal non. Bon, m p ap ba w manti, m gentan vide lajan sou fanm lan papa, m soti labank. Poko, gade. Poko m pale avè w. Ah, pou yon fanm. Ou wè l sèlman ou gentan vide lajan sou li? Non monchè, sa vle di m jis pale ake fanm lan, m fè ti chè, m al gade fanm lan, bon, m fè tout bagay, apre sa gade fanm lan di sa ke kòb li negosye, ou tande, avèk kòb. Ann seye, ann seye. Men bagay la ki pi mal la menm, fanm li rele. An m pale avè w, pa di mwen te non, pa di mwen te non. Non tande, kite m pale avè w, non, non, non. Ok. An pou yon fwa w ap koze avè l. Ou konn ap vide lan, ap vide lan. Menm pou mwen, m pa wè w kite mawozo. An, lè m ap di w, pa a non, ti, nou pa gen la mwen. An, ou konn ap vide kòb pou fanm nan. Mawozo. An pou yon fanm, mwen pale avè l, epi ou pran kòb pou vide. Kanpe la, se yon lòt bagay, blòdè m, se yon lòt bagay. Wi. Monchè, pa mawozo non, nèg. Sa vle di gen renmen ou rankontre ki si omwen pou ou, ki si enpòtan, ou pa konprann. Ou jis oblije, sa vle di, e pa mawozo non nèg, m ap gen fanm lan kanmenm. Men bagay la ki pi mal la blòdè m, fanm lan pa ban m nimewo telefòn li. Mwen se veye m ap veye fanm lan la pou m wè si l te ka pase wi blòdè m. Gade yon pale gwa mesye. An, ou sot lakay ou, jis lakay ou, jis kote m konnen w rete a, epi w mwen swe la, pou w vin veye fanm. Non monchè, m pati tèlman se bon mwen wè m poze m yon bon bèl ti kay bagay. Sa vle di, lè fini m te mache ak ti moun yo. Ou konn sa m di, Men gason. Men, yon kesyon m ap poze w silteplè. M ta renmen konn kote m rete silvouplè. L ap vrèman difisil. Poukisa cheri? M pa renmen bay moun adrès kote m rete. Tout bon. Men, e pa tout moun ou pa renmen bay adrès kote w rete cheri. Ou gen dwa wè jodi a la, demen si Dye ve, li gen dwa e mwen menm ki vin yon moun pwòch ou. Ou konprann? Se sa k fè nan yon sans, sa w gen la menm? Se sa k fè nan yon sans, mwen ta renmen pou m gen yon amitye pwofon avè w cheri. Ki vle di, jan m ap panse avè w la, m ka panse avè w plis. Ou wè gen defwa m ap travay, menm lè m manje, pou m manje a midi, depi lide m tonbe sou yon fanm m kite manje a m ap panse avè w tèlman m sonje w cheri. Ki vle di, pandan se tan m ap di w sa la, pou le moman kounye a w p ap wè sa non. W ap panse manti m ap ba ou l pi devan, pi devan. Bon, ban m di w yon bagay, pou koze avèk yon moun yon sèl fwa, ou gentan ap di tout bagay sa yo? Enben cheri, lanmou an e nan kè m li ye. E toujou konsa nou menm gason. Non. Ou wè san k ap koule nan venn mwen an? E tankou m pa konn jan m ta di l ankò. Gen gason ou gen dwa jwenn, pa egzanp, ki te gen dwa ap ba w manti nan yon fason, men e pa mwen menm. Ou wè mwen menm depi m renmen yon fi, fò m deklare l pou l di ke m renmen l. Ou wè ou menm, ou nan stil mwen cheri. Ou nan stil mwen, bon m t ap priye Bondye pou m jwenn yon moun, nan panse pa m genlè se ou menm te ye. E avan m al dòmi ke m toujou met ajenou m atè pou m priye Bondye pou Bondye fè m jwenn yon moun. Genlè ou menm li voye sou chimen m. Bon gade jounen jodi a la. Gade m. Koulè kò sa wi koulè rad mwen. Hein? Sa ka rive paske m pa t panse m t ap kwaze avè w, ni m pa t met nan tèt mwen m t ap kwaze avè w. Enben. M jis mete rad mwen, men pa di konsa se pou ou m mete. Enben sa m ap di w. Ki vle di, panse w pa t panse w t ap kwaze avè m nan. E Bondye k voye w sou chimen m la wi. Ou wè m di m soti vin kanpe nan lari a la. Epi m soti vre. Lide m esoulte, Bondye fè m kwaze avè w. Ban m di w bagay, sonje m te pale avè w deja. So m te di w, kounye a bagay yo, yo pa gen moun ki fonksyone ansanm avè m. Wi, m konn sa cheri. W ap di m anpil bagay, e ou wè m s on moun, m s on fanm, m renmen ti lajan m anpil. Men gason nan wout la, Kòman sa? Non, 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 non. Sa e bagay, sa e bagay. Bon, ou wè sa w di la, kite. Bagay nèg andeyò w ap ban m la, monchè. Kite m di w yon bagay. Ban m ba w lòt pawòl. Sa w ap di la, ou wè, e fanm lan m ap veye la. Non, m konnen m deranje w wi. E fanm lan m ap veye la, fanm lan ap vini paske fò m rankontre fanm lan. Bon, Fò m rankontre fanm lan. Ou te randevou avè l? Monchè, E nan zòn yo la, li di m li rete, paske m pa ka konnen kay la, ou pa konprann, m jis ap veye. Men sa vle di, lè se ou vide, ou vide kòb sou fanm, ou vide kòb sou fanm nan, ou pa gen ni kontak fanm nan kote li rete, ou pa gen ni nimewo telefòn nan, sa vle di, ou santi w fyè, ou gen. Ti jò, monchè, e ri m ka ri w sèlman. Ou pa gen kontak yon fanm, ou pa gen nimewo fanm nan, ou pa menm konn kote li rete. Epi ou gentan ap vide kòb, vide kòb, vide kòb bay yon fanm, pa vre? A epi ou ka, a yon koze ou menm. Non monchè, pa lage ap kòmanse, non m konnen mwen menm deja blòdè, pa di m sa. Di m chak mwa nan gari ou pase ala yon koze mwen e ri m oblije ri. Kòman ri a? Sa vle di e pa zanmi m renmen w. Ban m yon endikasyon, ban m yon lòt enfòmasyon menn pou m ka. Ou genlè pa kwè nan sa k rele nan tèt ou menn. Kòman sa? Fò w ka konnen yon fanm avèk langaj ou monchè. Ou ka renmen yon fanm la, fanm nan. Bon m pa konnen, li gen dwa pitit blan, pitit aksyen, eksetera. Fanm nan depi l kanpe ou ka konvenk li. Depi l kanpe sèlman, depi ou mande, cheri ban m 2 segond. Li kanpe l pran pawòl, ou sipoze konvenk fanm nan monchè. Se vre. Ah monchè, pran kòb, ah pou gentan pran kòb, bon, pran kòb kòmsi baw bil la pou wap peye. Non monchè pa di m sa blòdè, ou pran koze w. Ou wè mwen menm m ap fè w wè m gen fanm. Non, non, kòm ou di m fanm nan se kòb li bezwen mwen menm, si se mwen menm, si se mwen menm ki nan plas ou, m pa gen pwoblèm non, li ka di m li bezwen kòb, li pa gen pwoblèm. Bon m te ka moutre l kòb la, menm moutre l kòb la, kòb cheri kòb sa e kòb ou li ye wi. Men m langaj mwen ka moutre fanm nan, m konvenk li san lajan menm. Feeling ou pran plis ki plis ban m enpòtan blòdè, men m rale kòb la. Kounya fanm lan kontan. Aprè sa yap manyen ti tete mwen bay, aprè sa gade. Fanm lan pli playe kòb la aprè sa. Yap mete l nan tete a, aprè sa mwen m pran ti jòf. Ah, jòf la kòb la kòb la. Si w ta wè ti tete fanm lan blòdè m. Bon, wap tou fou yon fwa papa. Bon, m pap ba w manti wa kite m pèdi tan m la. Fò e fanm lan fò l pase. Eskize m, ou pou mwen wè, e pa mwen pa wè non. Ou konn ki mo pa mwen pale pou kounya, m pa bolo di yo non, m bolo peyizan. Ou konn peyizan, depi peyizan wè yon fanm, ba di, eh, e kòb yo vide, e peyizan m ap bon non kounya. Gade la peyizan. E peyizan mwen yo. Si se, e tapaj w ap bat sou mwen, blòd ou mèt ale. Ou mèt ale, paske kite m poze poze m la. M obliye, m obliye. E la m ap tann. E pase w ap pase menm. Se pase w ap pase. Pase m ap pase. Non. Enben, ou wè m, ou poze m twòp keksyon, blòdè m, ou mèt jis ale lakay ou, sa pa enpòtan. Avan m pase, m pale avè w pase. M pa ka peye. Yon nèg w al lekòl, yon nèg ki edike tankou m, monchè. W ap bay fanm, m ap bay fanm manje lajan, monchè. Jan w travay di. Monchè, sa vle di m oblije. Fanm ka manje lajan wi. Men fanm nan, anvan l manje lajan nan, fanm ka konn kiyès li ye dabò. Oh, monchè. Fanm konn peyizan. Yo menm. Fanm se nou peyizan. Afè yo ap di m nan, yo peyizan. Bon, ou prèske pa zanmi m ankò. Poukisa? Non. Ou jis pa vle pa zanmi m ankò. Ni mwen menm, ni mwen menm, dayè peyizan ou nou chak sou yon liy diferan. A menm bonswa, se nan liy diferan. M te ou te nan liy pa w, m te nan liy pa m. Kite m la, paske nan moman an la se mennaj mwen m ap veye. Non, se yon peyizan, depi ou wè fanm se, e m konn yon travay di, se e kòb kòb w ap vide, kòb men m pa konn sa mwen. Fanm nan m konnen m dwe l kòb depi m an kontak avè w m dwe w kòb. M pa ka pale avè w m ka vide kòb sou monchè. Sa e bay peyizan w ap ban m la monchè. Enben pa gen pwoblèm ou mèt ale ba zanmi pa m. Mwen m konnen m ap gen fanm mwen kanmenm. E lè m ap gen fanm mwen m p ap prezante w ni anyen. M ta renmen sa. Wi m ta renmen sa. E wè si w ta wè m yon jou ate pou bout mwen, li pi bon w pale mal de mwen tande. Non, si w montre m fanm m p ap pale mal de w. Paske tout sa w bezwen gen fò w fòse, fò w sibi pou w ta genyen. Fò w fòse, e pa sa m di, m konnen fò w fòse. Men jan m wè w ap envesti a, e bay pay lekòl w ap ban m nan, e bay peyizan w ap ban m nan. Antoulèka, m p ap pale avè w ankò, kounye a la fò m vire m ale. Men, lage w blòdè m, lage w blòdè m, sa pa enpòtan pou mwen. Sa pa enpòtan pou mwen tande chèf. Ya. Ebyen miche santi li blaze m pou fanm mwen, gad on kaka. Hey, jan m depanse lajan lòtrejou m soti labank, menm konte m pa konte kòb yo mesye m rale boul kòb la ba fanm lan men. Men sa miche di m lan mesye, m ka pran nan cho vre men mwen obligaw fò m voye fanm lan la kanmenm m konnen Bondye ap fè m reyisi kanmenm. Men m ap eseye poze m la paske miche se klèb vag mwen y ap ban m pawòl, m pa konprann miche non, m poze m la menm. Eh gade lè peyizan mezanmi sa bon. M pa konn ki langaj m nan pale pou nèg sa non. Sa yon peyizan, yon mawozo, yon paligway men. Oh bon m pale nan espanyòl kounya. On paligway men, gad yon nèg mesye. Pandan l ap fenk jwenn yon fanm, l wè tete fanm doubout, li gentan kontan, l ap envesti. Se peyizan sa yo, bon m pa di m pa renmen, si se konsa m pa renmen, si se konsa m pa renmen. Si pou ta genyen m fò ta ka depanse. Non, ban m di w cheri. Ou wè depi m renmen yon fi, mwen te di w sa deja nan fason ke m vle l la. M ap bay vi m pou ou. M ap fè tout sa k depan de mwen pou m jere w. E ou wè ou menm, ou wè mwen nan stil men, ou wè mwen si m di m ap envesti kò mwen nan ou pou m jere w, ou wè jan w bèl la w ap pi bèl toujou. Anpil. E sa m renmen. wi. M genlè fin rive. Jan m t ap mande kote pou te fè men nan fanm Tigwav. M genlè fin rive wi cheri. Fanm Tigwav ou ye? Dous Makòs m konnen an wi. Enben, ou genlè renmen jan a Dous Makòs ye wi. Ah yeah. M renmen w anpil wi cheri. Men, m pa konnen kilè n ta rankontre ankò men ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn non. Kèt, e la l di a wi. M te gen dwa ba w nimewo telefòn mwen pou m te ka pale avè w, pou n te ka rele, men ou pa gen telefòn. Ou pa gen plim si pou ta ekri l M pa gen plim non. M pa gen plim. Men ban m di w. Ou p ap ka kenbe l nan tèt ou si m ba ou l? M pa ka kenbe nimewo nan tèt mwen non. M pa konn tèt mwen. Ban m di w non cheri, ban m di w. Ou wè jodi a la, ou pa konn kòman m santi m. Ou pa nan mwen menm. Ou pa nan fon kè m. Si w te nan fon kè m, ou t ap konprann mwen wi. Men ou pa nan fon kè m. Mwen ta vle pou w mete m alèz tankou Dan Junior. Fè kè m kontan, bat kè m pou mwen. Ou wè lè kè m ap bat fò, mwen ta renmen pou ta fè kè m kontan. Apati de jodi an la, m konnen ou nan lavi m pou tout sa gen nan. W ap mete m alèz, w ap mete yon lajwa nan kè m. Apati de jodi an la, pou m konnen ke ou nan kè m, ou nan panse m, ou nan lavi m pou tout tan gen tan. Enben, n ap pran yon randevou, m pa konnen si se sou yon palkè n ap rankontre pou nou ka pale plis paske e kote yon zanmi m prale la. E wi cheri, men m ap met espwa m nan ou. Yon jou w ap fè kè m kontan kanmenm. E wi. Ou bèl anpil. An men ale. Jan m te di w la. Non cheri, m ap jere w wi. Ale non, m ap poze m la toujou. Ok. Na wè. Al ak Bondye. Ou wè la. Ou wè la. La m ap jere, la m ap bo nan fanm sa kanmenm menn. M ap bo kanmenm nan fanm sa menn. M pral met gran may sou li la toujou la mwen si m te ka kraze lespri l la. Ban m al lakay mwen. Sa pale l ap di m yon ekip bagay. Konnen l pa konn a kès nan afè la. Mwen menm Kechna. M konnen depi moun pa met lajan deyò pa gen fanm. L ap pran ti pòz, l ap pale, l ap chante. Di yon ekip bagay pou granmesi l ap fè. Voilà. Julie! Yo ap dòmi, men m sou la ban m bay yon ti gout dlo. Solèy fè tèt mwen cho anpil la. Ban m bwè ti ji. Solèy. Pa gen chwa si m pa aksepte avè l, sa fè malere mete m deyò. M reziye mwen, m pa enkyete pou m ale.